Dieu le Père. Fò ti avanse pi byen, e pa ou menm non, fò ti avanse pi byen pou wè tout sa k ap di yo. Ok le Père. Mwen te kwè jodi a konbyen? 10. 10. Jodi a 10? Ok. Jodi a 10 desanm. Mwen te kwè kòmsi nan viv ansanm, viv ansanm kòmsi gen 25 jeneral, ou menm ou fè 25. Mwen te kwè viv ansanm, nou kreye viv ansanm e respè youn pou lòt, e respè youn pou lòt, kòmsi pou n pa gen kout bal antre nou, pou lè kòmsi yon jeneral gon difikilte pou yon jeneral pou l rele l pou l frape pòt li pou l wè sa l ka fè pou li ok. Mwen te kwè kòmsi nan game lan ou se yon lepè. Ou se yon lepè nan game lan, ou se yon ansyen nan game lan, se ou menm ki pou ta moutre kòmsi nou menm timoun sa yo kòmsi ki vin nan game lan la men kòman kòmsi pou nou fonksyone kòmsi anndan geto. Paske ou se yon veteran nan game lan. Ok nou la nap swiv. Viv ansanm e lanse yon eksimatòm, Viv ansanm di mesye tout gran jeneral pa akòde tout vye pwopo yap pale sou Viv ansanm, nou mande kòmsi pou n fon trèv sou kidnapin nan. Nou mande pou n fon trèv sou kidnapin nan e kòmsi kòmsi atansyon ou pa pran nèg a zam nan videyo a wi. Non, bout nèg sa yo zanmi. Epi pou nou wè kòmsi pou nou fè yo sispann pale vye pwopo de viv ansanm ok. M pat gen nèg ki te konn fè kidnapin pase m, tout nèg konn sa. E m son nèg ki gen grenn nan mounda m. M kidnape majorite lòt nasyon Yeah bien me viv ou mouri Ok mesye E ma chonje lepè Ou bilye twò rapid Lè w lage nan prizon e lè w vini pa bliye lè w e nan prizon l te ye E mwen k te mèt afè E mwen k t ap goumen Lè pou m voye w bèlè anba vye pye mango sa la Wè li La, ou wè ti rigòl sa la? Sa son rigòl dlo li ye, men sa son sous li ye. Mph. E nou voye bèlè. Lè n ap voye bèlè a, konbyen manch long nou voye bèlè ankò? A 8 manch long nou voye bèlè. A 5 bout manch nou voye bèlè. Ok, m voye bèlè sa. E si w dèyè w vin regle afè pa w, m pa ret sou ou. Pa son nèg konsa m ye bourik m ye, il fo m mache ti pa ti pa pou m rive. Tout sa k prese m ba nou devan. Ok. Men mesye, volim frekan nou tèlman ogmante, ou kreye vag. Ou kreye vag. Ou kreye dèdè. Ou kreye vag sa w kreye dèdè. Nèg sa yo kòmsi son ta de timoun ki tèlman frekan. Jeneral nan viv ansanm gen moun yo yo kenbe. Mwen menm pa rapò kòmsi sa m konnen m fè pou bèlè, travay m travay pou bèlè. Nou kidnape on moun. Chen mechan di moun nan e moun li l ye. Al mete w m pa t bezwen konnen. M pale. M pale avè w an dirèk. M di w lepè. E ou mèt fè chen an jwenn moun nan mwen pase chen an plenyen twòp nan bagay sa a. Ok. Ou pa bay moun nan, ou negosye kòb ou, ou pran kòb ou. M tèt frèt. A e konsa m ye. E m pa konn bere gason parèy mwen. Epi toujou, epi toujou, tou dènyèman la, gon gwo pòv malerèz yo kidnape. W ap wè, w ap wè m gen vam, w ap wè vam gen moun ladan l. Men m gen moun ki nan vam, se moun ki fè dezòd ki nan vam. Yeah, Viv Ansanm mande pou kidnapin kanpe, e m kanpe kidnapin. Ok, sa ka rive Viv Ansanm di kidnapin kontinye tou m ka pa chwazi fè l ankò gras. Lè w gason w ap viv fò w gen mo donè. Ok. Nou la n ap swiv. M lage foto a sou gwoup la. Lè m lage foto a sou gwoup la, m lage foto a, m di moun nan pa moun mwen non. M di moun nan pa moun mwen, m pa rekonèt moun nan ki tanpèt ki tanpèt.